nèt ale, nenpòt sa k ap rive. Lè mwen koube, tanpri pran men w drese m, paske m pa vle m. Mwen jije sou lavi m pou m pa janm yon moun ki trèt. Mwen pa vle fè sanblan m avèk moun nan, ofon se pa vrè. Gen plizyè stil de mask ke lòm genyen nan package yo. Yon package w ap sourire, yon package w ap ri, e gen yon package se m fè sanblan ofon se pa vrè. Frè m, depi lè w kwaze avèk Kris nan lavi w, se vèsè sa ki vizite nanm ou pou fè pakou lavi a. 2 Korentyen 5 vèsè 17, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici toutes choses sont devenues nouvelles. Si l te pran m vakabon, m pa ka rete vakabon. Si Kris te pran w kòm yon vakabòn, men ou pa ka fè tout vi w vakabòn. Si w se moun ki t ap mache kraze fwaye, vòlè mari moun, gaspiye pitit moun, twonpe moun, men depi w kwaze avèk Bondye, ou dwe bay tèt ou yon ekilib pou ka stil de moun ke Kris atann de ou a. Aprè yon long jounen de fatig e de twoub, de kalkil e imajinasyon, sa w pote on sèl bò tèt. Dlo koule nan zye w, moun ou pa ta panse fè w mal nan vi w, moun ou pa ta panse trayi w, moun ou pa ta panse ap fè tripotay sou do w. Moun ou fè byen pou yo, se yo menm k ap pale w mal jounen jodi a. Men gen yon bagay ke m bezwen aprann dan lavi, ou menm zanmi pa m ki branche ministè MEH, Ministère d'évangélisation en Haïti. Ou bezwen fè rezèv a stil de moun ki fè sanblan zanmi w. Mwen beni dan le syèl paske l prezève w anfas mikwòb danjre dan lavi ki se klowòks, asid, batri men pwazon. Lè w fè fas avèk stil de moun sa yo, yon vi fò w tiye tèt ou sensèman. Alò se sa ke m vle di avan ke w antre anndan legliz. Ou bezwen fè yon etwospeksyon dan lavi w. Fè yon konsiltasyon pou wè èske w prè pou al chita sou ban, anben sou chèz kote w pèsevere a. Ou ipokrit, ou trèt, ou ògeye, ou kolerik, ou charnèl. E pandan peryòd de tan ke de konfinman, èske w grandi espirityèlman, enben èske w redui totalman? Mwen santi w ap panse, w ap reflechi, waw, gen bagay ki rive w dan lavi, ou mande èske se menm moun nan w te ye jiskaprezan? Ke lapè e lagras de Dye kapab vizite andwa ou branche kolaboratè pa w la, Santinèl Sak la. Nou toujou prè pou n pataje nimewo sa avèk ou menm, ki se 40 00 07 70. Se yon fason si w ta bezwen konsèy, yon ide, nou toujou prè pou n kapab pataje avèk ou menm ki branche m sou WhatsApp, sou YouTube e sou Facebook. Zanmi pa m, se emisyon ke ou apresye anpil la. Konsèy soupe espirityèl avan m dodo. Se yon emisyon anti-strès ki pèmèt ou retwouve somèy ou. Yon bagay ki t ap pote w nan tèt, nan lespri w, a konn sa ou ta dwe fè. Le sèl prepare zanmi sa k ap eksprime l la, se pa ni lachè e le san, men pa lonksyon revelasyon di Sentespri pou w kab jwenn yon mo atravè regrè ou gen nan lavi w. Mwen konnen gen moun ki malad, gen moun ki pèsekite, gen moun ki pa ka travay ekonomik, finansyèman, yo rejte l e yo jete l lwen, lwen, lwen. Gen moun chak fwa l renmen, se yon jou, yon semèn, yon mwa, yon wikenn, yon ane, epi rekòmanse a zewo. Tout sa yo se yon moun ki ba w kou sa yo. Nou pral lapriyè, zanmi pa m. Emisyon konsèy soupe espirityèl. Avan m dodo. Dispoze kè w, n ap vini pou n al lapriyè. Mwen deside pou m swiv ou nèt ale, pe enpòt sa k ap rive. Lè mwen koube, tanpri pran men w drese m, paske m pa vle mache bwate. M vle fidèl avèk ou nan tout sa m ap fè. M vle rete bò kote w pou toutan. M vle chante lwanj ou fò glwa w merite. Ou menm ki se Bondye k ap renye. Senyè, m adore non w pou gras ou. Mwen pa ta dwe la atravè lè sa. Men pa lonb lonbraj du Tout-Puissant, ou prezève m pandan m te nan lari a. Gen moun ki antre lopital ki pa tounen. Gen moun ki sòti desann lan mòg, paran yo aprann yo ye. Gen moun se zanmi yo sòti avèk yo, yo retwouve dèyè yon bawo de prizon. Men jiska prezan m kapab di Ebenezè, Ebenezè, jiskisi Letènèl nous a secouru. Mèsi dèske w prezève madanm mwen e pitit gason m e tout moun ki ap viv lakay mwen. Senyè, ou fè de gras mwen pa merite yo. Senyè, gen de pèsòn ki branche m atravè lè sa. Yo pèdi lespwa. Yo pèdi kouraj. Gen k ap tande m avèk yon regrè anndan yo. Moun yo pa ta panse trayi yo. Moun yo pa ta panse ap pale yo mal. Malgre yo redi fè anpil byen pou yo menm. Pwòp fanmi leve kont ou. Senyè, m santi gen yon van trayizon k ap ronje lòm. Senyè, lòm pè mache lajounen kou lannwit. M pa bezwen di w si w ta dòmi yon kote ya yon moun kè l pa avèk ou. Pafwa moun nan ap ri poutan dèyè mas la li move. Senyè, m ap mande w fè de gras espirityèl, gras fizik atravè lavi nou. Pè Selès, gen moun ki pran echèk. Li te renmen avèk yon moun, li pran yon kalòt dezespwa. Moun nan vini ak yon jou, yon semèn, yon mwa, yon wikenn, yon ane epi rekòmanse a zewo. Nan rèv moun nan, li pa t rete kwè l ke t ap marye nan vi l, men jèn fi sa, men jèn gason sa pran yon kou, li santi l dezole totalman. Se te gen yon moun k ap tande m, li pèdi travay li, li pa konn sa l fè paske bil yo anpil, men li santi l pa konn si pou l ni monte ni desann, men l ap tann yon pawòl de konsolasyon. Gen moun ki regrete totalman li te marye a entèl, paske sa l ap viv nan dènye tan sa yo ba l vètij. Yo rele l manman milèt, manman mouch. Gen moun lè w tande yo, ou santi w pèdi lespwa. Gen moun lè w tande yo, ou santi w pa viv antanke yon èt imen. Gen moun ki pèsekite pou yon koz li pa konnen. Rad li rive trè lwen. Foto l rive trè lwen. Pafwa se yon bon zanmi, yon fanmi k ap elimine l, petèt yon kay, yon bagay ke l konstwi. Gen moun k ap tande m ki malad, Senyè, yo malad. Gen moun se yon kriz tansyon. Gen moun se pitit la k ap plede endispoze nan men l. Gen moun se yon maladi k antre nan kay la, l pa konn kote l soti. Gen moun k ap tande m gen yon etoufman, yon sepwa genlè se maladi kovid 19 la ki nan lavi l. Men ou menm ki le doktè, ou menm ki repons solisyon yo, m ap mande w tanpri vizite m atravè emisyon sa. Senyè, m pa gen l'art de parler, nivo konesans mwen p ap ka konsole yon moun ki santi l fatige a lavi a. Men m rete kwè pa l'onction du Saint-Esprit, w ap ban m yon pawòl pou m kapab di e moun sa va temwanye grandè w. Senyè, men chak moun ki sou rezo sosyo yo, m ap mande w ede m tanpri souple. Ka m pa konn sa m pral di, m pa konn sa m pral di, o Papa. Senyè, m konnen ou konn abitye pale, men pale d'une manière spéciale aswè a, afin ke glwa nou kapab manifeste. M pa priye w an kalite moun ki bon e ki jis, men m priye w, Céleste Père, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mèsi pou fidelite w atravè emisyon sa. Alelouya. Mwen deside pou m swiv ou. ale, pe enpòt sa k ap rive. Lè mwen koube, tanpri pran men w drese m, paske m pa vle mache bwate. M vle fidèl avèk ou nan. Ah, mes bien-aimés dans le Seigneur, lòske ou pèdi lespwa, w ap tande yon melodi konsa, malgre dlo kapab koule nan zye w, petèt ou kapab tris nan yon andwa dèske w tousèl, men m santi gon van prezans de la glwa ki anvayi w. Kèlkeswa kote w branche ministè MEH, Ministère d'évangélisation en Haïti, m santi gon vizit espesyal k ap fèt atravè chak moun k ap tande m nan 90èm depatman. Moun k ap tande m Miami, Florida, moun k ap tande m Freeport, k ap tande m New York City, Orlando, Boston. Zanmi pa m, gen moun ou kapab manje avèk yo, men kontwole sa w ap di avèk yo, paske yo vrèman trèt. Moun k ap tande m Manhattan, New Jersey, Texas, Philadelphia, Brooklyn, Indiana. Zanmi pa m, e pa tout kote ou dwe bwè dlo. Gen kote ou rive pale bagay ki ce n'est rien, men sa k enpòtan, trangle yo epi fè silans. Mwen k ap tande Montréal, Canada, Lafrans, Aruba, Bèljik, Nassau, Bahamas, Guyane française. Jounen jodi a, si w pa pridan, y ap mete w sou men w. Mwen k ap tande m La Dominik, Sendomeng, Suriname, Providencial, La Matinik. Jounen jodi a, w ap mande, èske m ap viv jan ke m ap gade dènye tan sa a? Raple w ke Labib di w nan dènye tan lòm ap vin pi mechan. Men, soyez vigilant pou w pa tonbe nan yon kou ou pa konprann. Mwen k ap tande m Sen Maten, Larjantin, Brezil, Chili, Venezyela, Ayiti. Se di syèl la fè pwovizyon d'une manière spéciale atravè sware sa nan emisyon Konsèy Soupe Espirityèl avan m dodo. Pran Bib ou, nou prale le rhema de la parole de Dieu. Pran Bib ou, pran Bib ou. Nou prale le rhema de la parole de Dieu. Romains chapitre 12, verset 9. Raple w se yon emisyon anti-stress, moun ki branche pou la premyè fwa. Nou pataje de konsèy avèk de ilistrasyon pou kapab retwouve w an fas sosyete pouriti sa. Romains chapitre 12, verset 9. Je lis pour vous. Que la charité soit sans hypocrisie et le mal en horreur. Attachez-vous fortement au bien. Nan vèsyon kreyòl la, li tradui sa m sot li an fransè a. Se pou nou renmen lòt ak tout kè nou. Rayi sa ki mal, men kenbe fèm nan fè sa ki byen. Nou gen yon trè bèl sijè pou menm aswè a la. Sijè a di, Stop ipokrizi. Stop ipokrit. Nou dwe fè deklarasyon sa sou lavi nou, nou dwe stope van lipokrizi. Raple w, ipokrit ak trèt se de gouden ak 50 kòb. Raple w pyès monnen sa yo, yo tèlman sanble, yo chak gen yon fòm, men lan langaj kreyòl la, lan vèsyon pwovèb la, yo di de gouden ak 50 kòb, se menm jan. Sètadi ke pafwa vòlè ap bat kriminèl, sètadi vòlè ap bat vòlè. E nou dwe aprann vijilan, sitou moun k ap presipite nan pakou yo. Mesye Petit Larousse pale le mo ipokrizi ki relève l'hypocrisie qui dissimule ses sentiments, ses pensées, sa véritable personnalité qui est fourbe et sournois. Exemple, une personne hypocrite. Étymologie du grec hypocritisme qui signifie faire semblant. Moun nan kapab apresye ministè w, men l pa avè w vre. Moun nan kapab apresye gras k anndan w lan, men l pa bezwen w. Souvan nou pote boure e sou yon moun k ap di, Waw, sèvitè, m apresye jan w ap fonksyone nan pakou ministè w yo. Men pa gen moun ki pale w mal. Yo menm di ke sa w fè a se deloude pan viv. E sa fè ke ou menm k ap tande m avèk anpil atansyon, bat pou w pa chita pami de jan k fè sanblan renmen moun. E pa bliye ke lavi sa bay degoutans pou viv avèk moun isiba. Moun nan fè sanblan ap fonksyone avè w, men poutan li se rat mòde soufle. E alò, ou konn sa k rat ye, rat la, lè l ap mòde pye w, alò ou menm ki te pile yon grès kèlkonk, lè l ap mòde pye w, ou santi kò w kon yon bagay ka fè yon ti van, men ofon, e lè w leve nan demen maten, ou jwenn pye w gen yon gwo blesi ladan l. Nou pral wè kèlke aplikasyon ki montre w ke ou dwe stope van lipokrizi sa k ap flote sou kò w, ou wè w gen bèl bote, men poutan s on mas ki lan vizaj ou. Moun ki ipokrit, yo gen plizyè tip de mas. Yo gon mas, yo toujou ap souri a, men poutan yo gon hèn kont ou. Gon dezyèm mas, moun nan, li toujou montre w ke li se moun de byen, men pa gen moun ki pale w mal tankou l. Gon twazyèm mas, moun nan, li toujou nan tout afè w, l ap regle tout bagay pèsonèl pou ou, men pa gen moun k ap tann kilè pou yon malè rive w. Alò li enpòtan pou stope tip de nati sa yo k ap fè level nan lavi espirityèl ou. Moun ipokrit toujou genyen bon karaktè. Fè sanblan sansib, kè touchan, e lè ou gon bagay ki rive w, dlo sot nan zye yo avan w. Alò nou menm, pafwa nou di, bon, entèl, li se bon moun, waw, m ta renmen viv avèk li. Alò, ou byen di ou ta renmen viv avèk li. Men m garanti w ke ou p ap ka fè yon jou lakay li, lè w pral dekouvri ki tip de moun ke li ye. Moun ki ipokrit, m di w ki gen bon karaktè la, li motive nan malè w, men pa gen moun ki pale w mal. Entèl pa ka fè yon bagay ke li fè sanblan ka fè l, ò moun nan, li gen moun mouri, si w wè ke la li pran ponp funèb, li pa vle envesti. Moun sa yo di wi. Alò ou menm, k ap mache avèk stil de moun sa yo, atansyon pou pa entegre yo nan bagay pèsonèl ou. Moun ki gen bon karaktè, sa di ipokrit yo, yo toujou prezan lè dezespwa vle soufle sou vizaj ou. Paske gen bagay ki rive w dan lavi, ou konn bezwen moun pou pale, ou konn bezwen moun ki pou konsole w. Men w al tonbe sou stil de moun sa yo, waw, ou santi w fatige totalman. Moun nan pa bezwen w, li pa renmen w. Li fè sanblan renmen w, li kouche w, li pwofite w, epi l al marye avèk yon lòt moun. Sa se yon stil de mas. Ou bezwen stope vi ipokrizi sa yo. Alò, byeneme ki branche m alenstan, ipokrit ak trèt se de gouden ak 50 kòb. Moun ki trèt toujou gen bon jan. Toujou prè pou rann ou sèvis, men yo se pwofitè, yo se gaspiyè, yo se mètdam, yo blofè e yo jalou. Moun nan dèske l wè ke ou toujou prè pou ede yon ministè, men li toujou ap ba w yon ekip bil, yon ekip dèt. Yo rele moun sa pwofitè. Yon gaspiyè, li pa bezwen konnen si w ap redi aletranje, malgre konfinman ki kote ou pa ka travay, vi ekonomik lan vin trè chè, li toujou prè pou l fè w pèdi tout sa ke ou ta dwe fè an rezèv. Yon gaspiyè. Yon mètdam, li toujou montre w ke gen bagay k ap fè l, li toujou montre w ke li sansib pou dosye w yo, li sansib pou sa k rive w yo, li sansib nan menm malè ki rive w, men ofon se pa vrè. E yon blofè, li toujou ap fè sanblan dlo toujou ap koule nan zye l, poutan se yon plim nan tou nen l li rache. E li jalou an menm tan. Li ta vle nan plas ou, li pa vle w fè pwogrè. Li ta renmen se fanmi l ki ta dwe nan stil de pwogrè w ap fè yo. Li pa vle anyen mache byen pou ou. E ou menm, kiyès ou pran kòm zanmi w, kiyès ou pran met dòmi lakay ou, kiyès ou pran ou mete nan tout aktivite pèsonèl ou, se stil de moun sa yo. Twazyèm moun ki ipokrit, toujou meprizan. Gade lòt sou aparans, desann yon moun ki pi ba pase yo. Gen moun yo antre lakay yo, gen moun yo mete nan lakou, gen moun yo mete nan sal datant, gen moun yo mete nan lari. Ou pa dwe meprize yon moun ki renmen w. Ou pa dwe meprize yon moun k ap vin sove w. Ah, moun nan vin sove w, meprize l. Bon, di l m pa gen tan m tande l paske m fatige. Mwen konprann ou kapab fatige, men pa bliye ke mesaj l ap pote pou ou a, li ta enpòtan pou tande l epi w a repoze w. Souvan nou tèlman minimize moun ki pa gen posibilite dan lavi, e poutan Dye kapab itilize l pou ou menm. Atansyon frè m, sè m, dan lavi aprann gen tan, paske gon bagay ki pral rive w dan lavi, sèlman le Senyè Jezikri kapab epanye w. Gon moun k ap vin asasine w, gon moun k ap vin kidnape w, gon moun k ap voye tiye w. Poutan yo voye yon mesaj ba ou, ou pa pran l avèk kè. Yo voye yon revelasyon ba ou, ou meprize revelasyon an. Moun ki ipokrit toujou meprizan, renmen rejwi nan malè moun. Lè w malad, yo pa prezan nan maladi w la. Sa se moun ki meprizan. Lè w ap kriye, e ri l ap ri. Moun sa meprizan. Lè w lopital, li pa janm al wè w, li fè sanblan ke li di l ap voye medikaman pou ou, men l ap tann kilè pou mouri pou l al pyafe, bwè kleren, bwè tafya, al jwe domino, jwe kat nan lakou lakay ou. Moun ki meprizan, metye yo se pale moun mal. Moun ki meprizan, li toujou gon chichi chichi, l ap voye di, voye fè, mennen vini, paske l pa ta renmen wè pwogrè pou ou. Sa se moun ki meprizan. Moun ki meprizan, metye yo se tripotay. Metye yo se fè ti pil gwo pil. Metye yo se fè konplo. Metye yo, yo renmen repwoche moun lè yo fè byen pou yo. Poutan pwovèb la di, lè w fè byen, men dwat pa bezwen konnen men gòch. Alò, ou menm, men ki stil de moun ou vle prezante nan lavi w? Men daprè 2 Korentyen 15, vèsè 33, les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Depi w zanmi stil de moun sa yo, l ap fè w ipokrit, l ap fè w trèt. Sa di w ap manje a moun nan, fonksyone a moun nan, pou moun sa ap pale w mal, sa di. Moun ki trèt toujou montre yo afektye. Sa fò. Moun ki trèt toujou montre yo afektye. Yo toujou renmen konnen kisa w genyen k ap fè w mal, kisa w genyen kòm pwojè, kisa w ta vle fè dan lavi. Men poutan ofon, lè w pral fè bidjè a, lè w pral prezante pwojè a, yo pral absan. Moun ki trèt, yo gen nati sa yo, yo manadjè. Yon manadjè, moun k ap rele Leyogàn, Leyogàn, men ki pa prale Leyogàn. Moun ap rele Kafoufèy, moun ap rele lavil, moun ap rele Tigwav, Gran Gwav, depi machin vin chaje, chofè a peye li, epi l rete. Sa se yon manadjè. Moun ki afektye, ki trèt, yo rele moun sa pwofesyonèl. A monchè, m son pa ka pa la. E vre? Oh, m panse ou pa t ap la avèk nou wi. Ou p ap la nan pwogram nan, ou p ap la nan misyon an, ou p ap la nan kwazad la, oh, anivèsè m, ou p ap prezan. Oh, m son pa ka pa la. Men lè jou a rive, chache prezans moun sa, ou p ap wè li. Sa son trèt pwofesyonèl. Atansyon! Moun sa yo se jounalis yo ye. Y ap bezwen konn afè w pou y al pote alo, pote w ale. Moun sa yo son stidyo. Lè yo konn avè w, yo mete w sou mache a. Sètadi, yo fè CD, anben CD, avèk rèv ou epi yo pibliye li. Zanmi pa m, ki rezilta genyen pou moun ki ipokrit ak trèt? Moun sa yo ba yo distans yo. Moun sa yo lè yo chita yon kote, toujou montre ou okipe. Moun ki trèt, moun ki ipokrit, moun sa yo gen bagay pa kite yo konnen yo. Lè yo mande w, a pa gen m aprann tèl bagay, di e vre, bon m ap lapriyè. Toujou montre ke dosye w yo toujou an kou de lapriyè. Men raple w ke antanke kretyen, daprè Matye 5 vèsè 43, vèsè 44, moun k ap pèsekite w, moun ki trèt, moun ki ipokrit, toujou mete w o sèvis yo, toujou fè byen avèk yo, menm lè yo pale w mal, menm lè yo pa vle wè byen pou ou. Men raple w ke Dye konn bay moun bouchon ki pa fè respè yo. Apre kèlke minit, n ap vini avèk yon ilistrasyon. Mwen deside pou m swiv ou nèt ale, nenpòt sa k ap rive. Lè mwen koube, tanpri pran men w drese m, paske m pa vle mache bwate. M vle fidèl avèk ou nan tout sa m ap fè. M vle. sè, m pral pataje yon ilistrasyon avè w, se frè Fredi avèk sè Kalin. Frè Fredi, misye ap viv Etazini avèk manman l ak papa li. Men li te zanmi sè Kalin alepòk, li te zanmi nan flè de laj li lekòl, se ansyen kondisip li. Men yo toujou kenbe relasyon kontak, yo toujou ap pale, epòk pa t ko gen WhatsApp, se toujou telefòn teleko, yo te toujou ap kenbe kontak, yon fason paske yo te apresye youn lòt. Kalin reyalize gen kèlke tan, Fredi se manti l ap pede ba li. Li ba l tout tip de manti, paske li toujou di l ap voye lajan pou li, li toujou di ke l ap voye bwat, paske li konnen ke Kalin, li se yon jèn ki gen anpil pèfòmans. Men li, Kalin li santi ke misye se yon blofè. Fredi rete yon bon lè li deklare Kalin ke l renmen l. Li di l I love you. Li deklare l je t'aime. Alò mes frères et sœurs k ap tande mwen, de mo sa yo silvouplè, trè pridan lè n ap prezante yon moun li. Mo je t'aime, mo I love you. Lè w di yon jèn fi mwen renmen w, li meprize mo a. Men lè w di l je t'aime, ou a di je t'aime nan, li pa gen menm siyifikasyon. On se pourrait ke lè w pa di moun nan I love you, li genlè lè w di l je t'aime, li genlè panse ke w ap pase l nan rizib. Men lè w di yon moun je t'aime, li livre tout kè l, tout lespri l avèk ou. Souvan nou atann yon moun ki pa bezwen w, se moun sa w anvi ofri yon je t'aime. Poutan moun ki bezwen w lan, pafwa li konn meprize w dan lavi, sa egziste pafwa. Fredi rele paran Kalin, li di ke mwen vle epouze Kalin paske Kalin soufri anpil avèk mwen, mwen ta renmen marye avèk li. Paran Kalin kontan, paran Fredi di, Fredi, ou genlè pa byen nan tèt ou. Li di, a manman, m wè Kalin ap pede anmègde mwen, m ba l yon pawòl manman. Papa di, e sa m konnen pitit mwen. Ras la se ras moun ki toujou trèt wi. Yo genlè panse nou konn bay. Gon bagay ke m bezwen aprann nou dan lavi. Lè w pa bezwen moun, pa gache rèv li. Lè w pa bezwen moun, pa kite l vin ede w ni rann ou sèvis. Lè w pa bezwen moun, ba l pa distans li, pa kite l fè anpil efò pou l pa echwe. W ap fè yon moun fè de twa zan renmen avèk ou, ou fin pran tout sa ke w konnen w gen bezwen, ou kouche l, ou karese l, epi ou manje lajan l, epi ou ale. Men pa bliye gen yon kreyòl ki di, manje lajan chango, peye chango. Si ou ap pwofite, tout moun se moun. Ou konprann sa m di la, tout moun se moun, men tout moun pa menm. Gen moun k ap lese tonbe, k ap di Bondye, tout sa k rive se pou yon byen. Men gen moun, l ap fè w peye bouch ou. Se sa fè w konn wè dan lari, gen moun ki fou, gen moun ki pran peni yo, ap mache avè li, mache fwote l nan tout miray. Se sa rezilta. Ou pa manti moun ki fè w konfyans. Kalin fè tout preparasyon, Fredi voye 200 dola US ba Kalin pou Kalin regle tout bagay li. Li gen marenn li ki se manman Fredi. Manman Fredi voye 100 dola, li di, pou m konnen w ap gen bezwen bagay fiyèl mwen. Papa di, bon, apa nou tout la prepare pou n antre Ayiti la, mwen menm la, n ap kite m pou kont li. Manman Fredi di, kòm m wè m pa t gen anyen m fè a kòb sa la, e pa dat li la m wè l vle pouri la, m voye l jete Ayiti. Gon bagay ke m bezwen w konnen, frè m, sè m. Gen kèk lajan yon moun voye ba ou, ou ta dwe mande Bondye ki bi lajan an. Gon kòb yon moun voye ba ou, ou pral jwenn repwòch. Gon byen moun fè avè w, yo pral fè vèy ou. E gon moun ki vin di w je t'aime tou, si w foure tèt ou anba moun sa, ou gen pou fè tout vi w tèt bese tankou yon zonbi. Paske moun ki ipokrit, yo gen bon jan, yo gen bon karaktè e yo pale byen, e yo konn preche, e yo konn priye. Moun sa kote yo kanpe, yo sanble a zanj, yo sanble ak serafen, men ou menm nan obeyisans ou, nan nayivte w, ou pran tèt ou bay moun sa, epi ou kòmanse kriye. M panse pandan w ap tande m gon dlo k ap koule nan zye w, w ap di wi evanjelis, m fè fas kare avèk stil de moun sa. Mwen konprann sa. Jou maryaj la rive, y ap fè piblikasyon pandan dè mwa, Kalin e frè Fredi gen pou marye. Yon dimanch maten, yo mande Kalin pou l kanpe pou tout moun k ap gade, Tout moun kontan, yo wè sè Kalin, li, se pa dat li legliz la, li kenbe fidelite li, li pa janm nan kanpe lan kwen fè nwa, li pa ni ap tèks avèk moun an prive, li pa ni konn ap mache, zanmi ap pase men lan kòt li, li pase men lan kou. E gon bagay ke m bezwen di nan ti mo sa m touche a. Ou pa ka konn moun nan marye, ou konn moun nan fiyanse, w ap mache men lan kou l, men lan ren li. Ah, se baz mwen, se kolòn mwen. Non, non. Respekte madanm moun, respekte mari moun. E pa tout lè w al lakay moun, e pa tout lè w rele yon mesye marye, ni yon madanm marye, e pa tout tèks pou w di yon fiyanse. Jounen jodi a, nou foure kò nou nan tout gwoup WhatsApp, nou foure kò nou nan tout detay. Jounen jodi a, nou pèdi fiyanse a, nou pèdi mari nou, e nou menm pèdi madanm nou. E lè w se yon madan marye, ou pa dwe gen bòn relasyon avèk èks mennaj ou. Talè pral voye mande w foto kò w, e raple w ke èks mennaj toujou gon pawòl ki pou sedwi w. Gen anpil madan marye ki malgre la mari li, men li toujou ap kouche avèk èks mennaj. Se vrè ke dan lavi, gen moun nou dwe bay limit yo. Ou pa ka ap mache a moun nan, men w lan kou li, pou men w sou sen madanm moun nan, sou men w lan ren. Gen fi, bò kò li sansib, gen moun, bò kou l trè sansib. Men kounye a, w ap fè moun nan di, oh, pa fè m sa. Lè w se yon jèn fi, ou pa dwe rizèz. Lè w se yon jèn gason, ou pa dwe lese ale. Paske ou gon syèl a ganye, ou gon lanfè a evite. Raple w ke fi avèk gason se gaz avèk alimèt. Si nou pa pridan, nou di bon, tout sa k rive ke m kapab reyisi. Jozèf te kapab di sa tou. Men Jozèf te kouri pou madan Potifa. Pandan Kalin kanpe nan legliz la, tout moun kontan, yo bat gwo bravo. Tout moun kontan, yo di, Sè Kalin, waw, Bondye do mare w. Pwoblèm gen avèk nou, si gon moun legliz la k pral marye, an pa gon moun ki kapab wè sa. E, alò, mwen vle touche pwen sa wi, brèf. M aprann ke pòt legliz ouvè. Jan w ye a, konsa w vle tounen legliz. Nan eta mwen ye a, maledve, pa respekte moun, ou renmen fè kòlè, ou ipokrit, ou nan fònikasyon, ou nan adiltè, ou nan tripotay, lang ou pa ka rete anndan bouch ou. A, konsa w bezwen tounen anndan legliz jan w ye a. M panse legliz bezwen restore. Legliz bezwen chita pou yo fè yon table ronde pou kapab mande ki desizyon avèk le Senyè aprè tan de jou pòt te fème a. Alò m panse ke pastè k ap tande nou, evanjelis yo, predikatè, moun ki gen gwoup yo, se pa kouri fè moun chita pou l ap bat men, leve de men l anlè l ap lapriyè avèk eta l ye a. Dwe gon chanjman paske gen twòp ipokrit nan mitan nou, gen twòp trèt k ap fonksyone pami w. Trèt nan komite, trèt dyak, trèt pastè, trèt evanjelis, trèt predikatè, trèt monitè lekòl di dimanch, trèt dam misyonè. Moun sa yo bezwen fè yon retwospeksyon nan lavi yo avan ke y al chita sou ban. Ou pa wè malgre ou chita anndan asanble a, ou gon kach nen, y a di moun nan pè w. Mwen menm, van ipokrizi sa yo, mwen menm, avan ke pòt asanble a ta ouvè, mwen mande chak moun k ap tande mwen. Di wi Senyè, m santi gon van ipokrizi anndan m, mwen dwe chanje avan m al chita bò kot yon moun ki chanje. Sè Kaline rele frè Fredi, li di cheri kòman w ye? Fredi di m trè byen mon amour, men sa fè m mal, w ap chouchoute yon moun ou pa bezwen, poukisa w mechan konsa? Poukisa w ap ede ancheri yon moun, fè l kwè nan ou? Fè l fè pasyon pou ou, men poutan kè w pa pou li. Men poukisa w mechan? M santi w mechan anpil mon ami. Poukisa w, ah bon, se manman m ki konsa wi, e papa m, se konsa m leve jwenn yo, m oblije menm jan avèk yo. Alò, si w leve jwenn papa w a manman w ap vòlè, w ap vòlè tou. Alò, ou va eskize m si m pale de tèl fason. Papa m a manman m kapab gen yon nati anndan yo, men mwen menm, mwen kwaze avèk 2 Korentyen 5, vèsè 17. Paske se nati de Kris m gen anndan m. Menm lè m soti nan vant yon manman, pa mwayen yon papa ki fè mwen la, men raple w ke lè m kwaze avèk Kris, Kris refòmate m. Lè moun refòmate moun, sa di Kris chanje m totalman, m vin yon lòt pèsonaj, sa di ke kamera syèl la sou lavi m, m pa ka menm jan ankò. Alò m espere ke ou ta dwe yon lòt tip de moun k ap tande m atravè lè sa. Kalin ap pale avèk Fredi, o youn ap chouchoute lòt. Li di Kalin kòm maryaj la se dimanch, lòt semèn, m ta sipoze antre lan vandredi. Li di wi mon amour fò w antre paske gen de tou e de ryen pou nou pale, fò w ta antre mon amour. Vandredi rive, Fredi pa antre. Kalin di, a ou pa antre? Li di bon te gon pwoblèm, avyon pa t ka vole. E gon bagay m pa ka konprann. An ou renmen yon moun, ou lage tout kò w, ou lage tout, ou lage kay w ap, ou redi bati a lanmou vwazen, lanmou yon moun ou pa konnen, nan men yon frè pwotestan. Ou pa lage byen w, ou pa lage rèv ou, ou pa lage destinasyon w nan men moun ki nayif, moun ki jalou. Paske y ap vle wè lanmò pou ou. Ou fin prete moun nan kòb la, li ta vle wè w mouri dèyè lajan. Li menm ka ba w manda, li ka voye asasine w pou lajan w lan. Gen moun ou prete yon kòb, se kòmsi ou mèt di l m fè l kado l. Alò, ou pa bezwen di l sa. Paske moun sa, lè w ap gade vrèman, vrèman, au blanc des yeux, li p ap ba w lajan. Si w pèsiste l, sa w ap chache a w ap jwenn li. Samdi, li di m ap vini samdi. Tann frè Fredy, li pa rantre samdi, li pa rantre dimanch. Li di, pa bliye mon amour, maryaj la se jedi. Fò w gentan antre mon chéri, chéri, fò w antre. Maryaj la se jedi, wi chéri, fò w antre. Li di wi m ap antre mon amour, li di m prefere pase pa Sendomeng, si pa gen pwoblèm m ap antre mon amour, mon chéri, chéri, toutou, toutou. Ni parenn, ni marenn, ni pastè, ni fanmi w, ou menm k ap tande m ki gen yon atansyon atravè emisyon sa. Ah, pou m gon moun k ap ban m manti pou m pa wè sa? Men nou p ap lapriyè vre. An gon bagay m ap regle pou m pa ka konprann si gon malè ki pral rive, gon maladi m gen anndan m pa janm kapab lapriyè pou m konnen ki stil de maladi, an tonbe mache kay ougan, tonbe mache kay doktè, bwè yon ekip medikaman poutan, poutan se yon maladi ki vini pa ruse du diable. An konsa m rete m pa ka travay, an m pa chache Bondye pou m konn ki koz. M santi w gon pàn Bondye, ou menm k ap tande m, ou gon pàn Bondye nan lavi w. M santi w bezwen Bondye depane feblès dout ou k anndan w lan. Paske si w pa depane dout k anndan w lan, sensèman ou gen pou kriye enfiniman. Alò m ta espere ke gen bagay ou wè k ap jwe avèk pèsonalite w, gen bagay k ap jwe avèk karaktè w, ou ta dwe konsilte Bondye, sa k ap pase, paske m pa ka konprann fenomèn sa k ap rive m dan lavi. Gen bagay k ap rive w, piga w kite l jwe avè w. Pa kite anyen travèse pon lavi w, vin mete dlo nan zye w, vin mete sikatris nan kè w. Èske w ap tande mwen nan lè sa? Èske w ap tande m silvouplè? Mèkredi rive, Fredi di, m Sendomeng, m Sendomeng cheri, m Sendomeng. Li di cheri, vè kèl è w ka rantre? Li di bon m espere ke m nan bòs, e li di mal pas aktyèlman la. Bon, a ki kouraj, e poutan frè Fredi chita lakay manman l a papa l, y ap ri kale l ki gen foli maryaj. Zanmi pa m, m pa vle w enkyete pou laj ou, m pa vle w enkyete w pou moun ki twonpe w, men m ta vle w enkyete w si tout fwa relasyon w ta kraze ak Bondye. Menm lè 10.000 relasyon kraze, men Bondye kapab refòme yon lòt relasyon ki beni pou ou menm. Mwen konprann sa, ou se yon imen. Ou desi, ou twonpe, ou pa t atann sa pou entèl sa l fè w la. Mwen konprann sa k rive a. Men raple w ke se pa Bondye ki kite w, se pa lafen. Gen bagay ki rive, tèks la di m toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Olye m marye a yon moun k al fè antèman m, olye m marye a yon moun ki pral bat mwen, olye m marye a yon moun ki pral anpwazone mwen, olye m marye a yon moun ki pral fè m kriye dan lavi, prefere w rete sèl. Alò sa se yon konsèy dò mwen ba w. Li di, wi cheri, mwen gentan Ayiti la, ou konnen m desann nan otèl. Li di, cheri, li di, parenn nan, m pale a parenn nan. Poutan, ofon, li pa pale a parenn nan. Li di, m gentan pale a marenn nan. Mwen di, antre legliz, m la. Jedi maten, l ap pale avè l. Li di, cheri, m la, m la, m la. Li di, m remake se yon liy entènasyonal. Li di, wi, ou konnen se kontak wifi m fè, m jwenn yon kontak, m ap ka antre, m gentan la deja. Moun ipokrit, yo se twonpè. Moun ipokrit, waw, je yo toujou gon jan, yo toujou gon grate tèt lè y ap pale avè w, yo toujou gon manje zong lè y ap pale avè w, yo toujou gon kò grate. Blofè a pa janm pale klè. Alò, m konseye w pou w pridan, m konseye w pou w pa presipite, pou w pa kriye. Kale nou devan pastè a, tout maryaj la ap antre, li pa wè Carlos, li pa wè Fredy. Pastè di, menm lè frè Fredy pako vini, m panse nou kapab kòmanse maryaj la. Parenn nan di, wi, se byen, pa de pwoblèm. Yo rive nan moman pou yo kapab fè dènye deklarasyon an, tann Fredy, yo pa wè Fredy. Kalin kòmanse kriye. E pa bliye anndan yon legliz gen tout tip de moun, gen trèt, gen ipokrit. Gen moun ki prepare pou vin griyen dan yo. Gen moun ki prepare pou vin ri anbyans nan sa w tonbe a. Kalin kòmanse kriye. Maryaj la kòmanse a 5 è, Li pral tèmine a 7 è, koral fin chante tout bagay. Pastè di, bon, m pa ka bay benediksyon non, on se pourrait ke maryaj la pa fèt. Kaline endispoze. Gon bagay ou fè dan lavi w ap peye sa. Gon moun ou twonpe ou genyen pou jwenn konsekans pa w. Si fè mal dous, yon lè mal va jwenn avèk ou pou di waw m pa dwe fè moun mal dan lavi. Yon moun ou bay, yon moun ou fè pwomès, ou fè moun nan chita ap tann ou epi tou sa w t ap di a se pa vrè. Manman frè Fredi ap rejwi, yo di Kaline gen foli maryaj. Pandan ke manman papa frè Fredi prale lan makèt, gon machin ki pèdi fren antre sou fanmi an. Moun k ap tande m avèk anpil atansyon nan lè sa, emisyon konsèy soupe espirityèl avan m dodo. Mande Bondye pou stope van ipokrizi sa k ap ronje anndan w lan. Ou twò trèt. Tanpri bay tèt ou yon chans pou sèvi Bondye nan dènye tan. Machin nan frape fanmi an, tou lè twa mouri dans un clin d'œil. Se apre 22 jou fanmi an rele Sè Carline. Sè Carline, humm! Piga w etone si m ba w mesaj. Li di pitit nan sa m ye la, sèl Bondye ka konsole m, ou kwè m ka pran lòt nouvèl ankò? Li di m ap ba ou l. Li di wè fanmi sa ki twonpe w la? Waw, waw, waw. Li di sa k rive byeneme? Li di manman, papa, frè Fredi a tout Fredi mouri. Li di sa w di m la? Li di wi pandan yo prale lan makèt, gon machin gwo bis yo frape l epi yo mouri. Alò gon bagay ke m bezwen w konnen frè e sè ki branche ministè MEH, Ministère d'évangélisation en Haïti, sispann twonpe moun dan lavi. Ipokrit ak trèt se degouden ak 50 kòb. Mwen remèsye le syèl pou moman sa li te pèmèt mwen pase avèk ou menm. Se aprè 3 zan 6 mwa sè Kaline Osijenon Bien-Aimé li marye. Aprann pasyan dan lavi. Pa janm twò presipite lè w wè malè rive w. Menm lè moun ap ri, moun ap pale w mal, rete o pye de la kwa pou Dye chanje karaktè w e refè vi w yon dezyèm fwa. N ap swete w pase bòn nwi dan le Senyè sou titèl MEH, Ministère d'évangélisation en Haïti. Psaume 4 verset 9, Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Nou toujou prè n pataje nimewo sa avèk ou menm, ki se 40 00 07 70. Passez bonne nuit dans le Seigneur, que Dieu vous bénisse. Alléluia.